Sèk la, se moun Bondye kraze sèkèy pou yo deja. E gon sèvitè k ap tande m la, gon sèvant k ap tande m la, jan maladi a te vini an, lè konsa yo ta dwe pale de dèfen entèl. Men m gon bòn nouvèl pou ou aswè a, menm si dyab la leve kanpe, li pa ka voye w ale avan lè w. May moun ki bò kote w la di w pa ka ale avan lè w. A chache yon dezyèm moun di sa, di w pa ka ale avan lè w. Chache yon dezyèm moun di sa, di w pa ka ale avan lè w. Ay, m santi pawòl sa gon onksyon ladan. Leve chache yon katriyèm moun, di w pa ka ale avan lè w. Gade, m santi Bondye di m gon moun ki fè twòp vye rèv, ki menm panse l ap mouri avan lè l. Chache yon katriyèm moun di sa, di lòm pa ka voye w ale avan lè w. Si w kwè sa, kriye m resevwa l pandan 3 fwa. Pi fò. Pi fò. E m deklare sou lavi legliz sa, m deklare pami tout legliz Bondye gen k ap onore l dans la volonté de Dieu, ke legliz sa fè pati de yo o non de Jezi. E m relache sou lavi w aswè a, ke tout sa w te pèdi, ke lesyèl fè w rejwenn yo ankò o non de Jezi. Leve men w kriye alelouya. Mè byeneme, m ta renmen w remake sa byen, alelouya. Lè Bondye gon pwomès sou lavi w, menm si moun pale w mal, sa pa ka retade Bondye nan sa l te di a. E sa m renmen nan Bondye a, menm si tout moun lage w, abandone w, Bondye ap ranmase w, l ap fè w sa l vle a. Gen moun ki la, jodi a yo ka pa bezwen w, demen y ap gen bezwen pou ou kanmenm. E m santi pou m di w aswè a, gen moun, jou w ka ede l la, pwofite ede l. Ban m di w sa. Sèvitè Bondye se lafimen li ye, ou pa ka bare l. Lè w bare sèvitè Bondye, l ap anvayi w. Gen moun ou ka ede jodi a, tan pou pale l mal, ede l, paske nivo li pral ye demen an, gen bagay w ap vin bay, p ap gen nesesite pou yo. Sa k fè m gen pou m di w aswè a la, ouvri zye w pou w wè kote Bondye pral avè w. Ou pa bezwen wè, senpleman w bezwen tande lavwa de Dye, epi kwè. La Bondye ak legliz la. Ban m di w yon bagay. Lè se Bondye k pale avè w, ou pa bezwen fè lojik. Bondye beni avè w. Bondye beni w legliz la. Lafwa tradui pa lobeyisans. Depi se Bondye ki di w avanse, menm si w wè sa kanpe kòm yon miray, tan pou w pa kole kò w sou miray la. Menm Bondye k pale a, Bondye sa gen pou fè miray sa tounen pon pou travè. Ke Bondye beni w legliz la. N ap li pou ou nan 1 Korentyen. Apati de aswè la, nou p ap natirèl menm non. Sa ka TP TP. Sa ka anrejistre anrejistre. Lapè Bondye ak legliz la. Paske dènye tan sa se revelasyon Bondye ban nou anseye. Leve men w kriye alelouya. N ap li pou ou o non de Jezi. 1 Korentyen 15, le vèsè 57. Mais grâce soit rendue à Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Seyè, m di w mèsi pou tout bagay, mèsi pou gras ou. Que l'onction de la parole, l'onction de connaissance, l'onction de la sagesse kapab travèse asanble a, kapab beni pèp la, à la gloire de Dieu, au nom de Jésus. Amen. Lapè Bondye ak legliz la. E nan 1 Korentyen chapitre 15, le vèsè 57, la Pòl ap pale avèk kretyen yo pou l esplike yo de bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Men pa bliye yè swa, mwen te di w viktwa sa ke Pòl ap pale a, se yon viktwa ki trè espesyal. Lapè Bondye ak legliz la. Pou ki rezon li espesyal? Se paske viktwa sa, lefètke Jezikri alakwa, li pote viktwa sou lanmò, lanmò etènèl, Jezi pote viktwa, nou menm k ap mache avèk Kris, pandan nou nan Jezi, Jezi ban nou kapasite sa a, menm viktwa sa li pote sou lanmò, nou menm pou n kapab pote viktwa sa tou. Lapè Bondye ak legliz la. E sa k fè tout vrè kretyen sove, lanmò pa gen pouvwa sou lavi yo. E menm lè lè nou ta va rive, nou kite tè sa n ale, nou pa mouri, nou fèmen zye, nou pral louvri lòt bò, paske nou venk lanmò deja atravè Jezikri, Senyè nou an. La, Bondye ak legliz la. Men, mes bien-aimés, Pòl ap pale de lanmò sa a, mwen di w ki espesyal. Tout kwayan, tout kretyen ki kwè, tout vrè kretyen yo, sa vle di lanmò sa a, li pa gen pouvwa sou lavi yo. Men, pandan nou ankò vivan, Dye ban nou viktwa, se vre. Men pandan nou ankò vivan, nou ka bouke nan Jezikri. Gen viktwa pou nou kapab genyen, fò nou pèse espirityèlman. Lapè Bondye ak legliz la. Leve men w kriye alelouya. Gen viktwa pou n kapab konprann, pou n kapab genyen sou Satan, fò lavi nou konekte a Jezi. E fò nou gen dimansyon dans la spiritualité lakay Bondye. Pou ki rezon? Paske ou ka bouke kretyen, gen nivo espirityèl si w pa atenn nan Bondye, Satan ka bloke w, Satan ka enpeche w, Satan ka mare w. Lapè Bondye avè w. Leve men w kriye alelouya. Leve men w kriye alelouya. Pou ki rezon, ma bien-aimée? Ou bezwen atenn de nivo lakay Bondye, se paske menm lè ou wè ou se lòm w ap mache ak Bondye, Satan 100% espirityèl, nou menm nou se yon lespri ki nan kò. Lapè Bondye avè w. Lefètke nou nan lespri ki nou se yon lespri ki nan kò, sa vle di Satan li menm li 100% espirityèl, nou menm nou pa 100%. Pou n kapab espirityèl, fò n soti dan lachè pou n antre dan lespri. E lè w soti dan lachè pou w antre dan lespri, lè sa w pral konprann les choses de l'esprit antanke espri, pou fonksyone antanke espri, pou opere antanke espri, pa le mwayen di Sentespri. Lapè Bondye avè w legliz la. Sa vle di, kisa m vle di pa la? Menm lè w se kretyen, gen nivo Satan atake w, gen nivo dyab atake w, fò w atenn yon nivo espirityèl lakay Bondye. San sa, ou ka bouke w nan koral, ou ka bouke w nan gwoup, epi Satan enpeche w avanse. Gen moun ki la, yo pa nan gagòt, yo pa nan sa ki mal, men lefètke gen dimansyon yo pa atenn nan Bondye, Satan mete yo an reta. Paske pou ki rezon? Men byeneme, lè w se òm de Dye, lè w se fanm de Dye, ou beni deja an Jezi Kris. Men kounye a, manifeste benediksyon an, fò w se yon moun ki kondwi pa Lespri de Dye. Pou ki rezon? Satan konn tout fason pou l atake w, e Satan li menm, li fè tout karyè o pye de Dye. Gen bagay yo konprann dans le domaine combat spirituel. Lapè Bondye ak legliz la. E sa k fè, gen viktwa pou kapab konprann, gen viktwa pou pote. Fò w se yon moun ki vrèman espirityèl. San sa, ou ka bouke legliz, epi Satan mete w an reta. Leve men w kriye alelouya dife. Leve men w kriye alelouya dife. Men byeneme, pou ki rezon ou bezwen atenn yon nivo lakay Bondye? Se paske pou konprann jan mond sa fonksyone, fò se moun ki ne de lespri, fò ne de Dye. Lapè Bondye ak legliz la. Celui qui est né de Dieu ne s'abandonne pas au péché, car la vie qui vient de Dieu a été implantée en lui et demeure en lui. Pou ki rezon? Paske yon moun ki ne de Dieu, yon moun ki kondwi pa Lespri, sa vle di Bondye gon enpak li fè anndan moun sa. Lefètke Dye fè yon enpak anndan moun sa, moun sa kounye a vin pèse yon nivo dans la spiritualité. Pou ki rezon? Paske lakay Bondye nou tout se menm, nou tout se frè, nou tout se sè, men nou tout pa gen menm nivo donksyon. Lapè Bondye ak legliz la. E sa k fè, lè w pran inèdtan pou pale ak Bondye, Dye pran inèdtan pou l tande w. Lè w pran katrèdtan pou pale ak Bondye, Dye pran katrèdtan pou l tande w. Prezans Bondye tankou se yon lapli k ap tonbe. Èske legliz la la? Leve men w kriye alelouya. Prezans Mèt la tankou se yon lapli k ap tonbe. Menm jan gen moun ki pran yon dwoum, gen sa k pran yon kin, gen sa k pran yon galon. Anndan yon kin, w ap jwenn yon galon. Anndan yon dwoum, w ap jwenn kin, w ap jwenn galon. Men anndan yon galon, w p ap jwenn yon kin. E anndan kin, ou p ap jwenn yon dwoum. Kisa m vle di w pa la? Le monde spirituel, li fonksyone an mòd mach eskalye. Menm jan w wè gen premye mach jiska kontinye, se konsa li ye tou. Gen pwoblèm ou genyen, menm lè w priye anpil, sa pral depan de ki nivo konsekrasyon w gen lakay Bondye, ka pral debouche de pòt espirityèl, ka pral mete w nan yon nivo de la spiritualité lakay Bondye. Epi lè w pale, pawòl ou pral fè otorite. E sa k fè, nou de a ka di le sang de Jésus, nou konvèti, nou pa nan peche. Epi le sang de Jésus a pa fè menm efè. Èske m kòmanse gen moun la? Bondye beni w. Si nivo konsekrasyon la, ou nan dezyèm mach, epi lòt moun nan nan setyèm mach, nivo konsekrasyon la pi wo, sa vle di li gen plis pwa pase w, gen de demon ki kanpe anfas ou, ou ka bouke pa nan gagòt, demon sa mete w an reta, epi moun sa sèlman pale, epi li pase, paske pawòl li fè otorite. Èske legliz la la? Leve men w kriye alelouya. Ou se yon lespri ki nan kò. Alelouya. Pou w kapab espirityèl, fò w antre nan konsekrasyon, fò w antre nan jèn vèy de nwi. Kounye a Sentespri pral elimine lespri w, ka pral eklere lespri w dan la spiritualité, ou la pral revele w ce qui était voilé, kounye a w pral kòmanse konprann des choses surnaturelles. Pou ki rezon? Paske.